Sophie? Sophie? Wi! Wi! Vin pale w pitan. M pa ka tande lè moun sa yo ap rele m pitan. Fò ta di yo wè m sanble ak ras yo. Men mwen, poukisa w rele m fò konsa? Kòmsi Sophie, avè m w ap pale konsa la? Ti kafe a, m t ap ba w bay papa nan travay. Adje, m twouve w pèmèt anpil wi pou m pot kafe bay papa. Ki papa? Bon, depi m maten papa al travay la poko pran anyen. Pot ti kafe a ba li. Sa m fè pou li lè l poko pran anyen an? E mwen menm, ou wè m tou grangou la. Pale konsa? M pa konprann ou tou non. Kòman w fè ap pale avèk manman m konsa? Pa fè m lamoral, ok? Valè mizè ke manman m pase ansanm avè nou pou mete nou la, jan nou ye la, konsa w ap pale avè l? Epi w pa wont demen si te vle fèt demen ankò? Ki kè w genyen machè? Ti kafe a wi m di l pou l pote bay papa l nan travay la wè fi a ap monte. M ap pote pou ou manmi. M ap pote l pou papa. M ap vini manman. Kenbe m tande. Baby, m ap tann ou wi. Ok, ou prèske rive? Ok mon amour, m ap tann ou. Bisous. Mwa. Ça va mon trésor? Oui, ça va. Et pour toi? Ça va, mon amour. Sanble manman pa la. Manmi pa la non, li sòti. Ah bon? Woy! M ap travay la mesye, m ap gade kote w ap parèt. Gad anwo, gad anba wi. Mèsi cheri m nan. Si m pa t genyen w, sa m ta fè? Bon, gade bò sa. Ah, mwen bwè kafe. Se te gwòg. Wouyy. Oh, kafe a fò jodi a, mesye. Mesye, fè bon yo. Wouyy. Cheri, pitit fi m nan. Si m pa t genyen w, mwen sa m ta fè? Mèsi, pitanm. Mwen konn nou la. Ak, kafe a dous. Ou pa ka fè sa manman w manman w. Mami. Mwen menm m pa janm pa mete sik nan kafe. M pa konn ni manman w menm non menm. Manman w konnen m ap antre nan laj. Li pa ka fè dous sa ou ta fè voye pou mwen. Hein? Manje pa pi mal. Li fin. Ou te gen gou. Ou te kenbe wi. Ou te pa kite w mouri. Ye baz. Sa ki la frè m? Kòman w ye la menm? Ou konnen kòman w ye la. Monchè bon, m frape nan kay la pandan m ap pale la, m ap frape baryè lan, sa k pase menm? Bon, se mennaj mwen ki m gen anndan la. Mennaj ou? Kòm jodi a se fèt demen, m te pote kado pou ou. Ki afè? Sofi. Sofi? Sa pou m di w, mèt kay sa, m pa menm kwè l gen pitit fi. Paske mèt kay sa, m konnen li pa viv Ayiti. Li lòt bò, sèlman m konnen l gen kèk ti fanmi l ki konn vini nan kay lan la. Men yo pa viv Ayiti, men mèt kay la pa viv Ayiti la. E pou m di w byen, jan m wè, jan m ap gade w la, m santi m se yon gentleman, men m pa ka kache w, paske si w di m sa w di m nan la, m pa kwè sa paske mèt kay la, jan m di w lan, li aletranje, e gen de twa medam m konnen ki ti fanmi l, m konnen ki vin nan kay lan la, m pa konn si w konn tande bagay sa la, aktyèlman k ap mennen nan vil lan. Medam sa yo m konnen se krèy yo konn ap vin fè la frè m. Ay fout. Pou mete w alèz, m ta swete ke si moun nan ba w manti, pa gen moun ki nan kay lan la. Di, kòman w di m? Kòman w di m? Ki non l? Sofi. Sofi, Sofi, Sofi. Oh. Jan m di w lan, Sofi e ti fanmi dam nan. Sofi an, li rete lè w vire pi devan la pou w antre la, ou pral jwenn lekòl Inyon Kolèj lan, se la m konnen pi devan Sofi an rete. Se paske si w bezwen Sofi an, se la w ap jwenn li e jan w ap di m nan la Sofi an, m konnen manman l se yon moun k ap bat dlo pou fè bè, k ap fè efò, di manman l se la l rete nan yon ti kan. Depi w parèt ou, twazyèm kay ou jwenn sou lamen goch lan, Se kay manman Sofi ye, konprann se yon ti kay kòmsi m ka fè efò menm. Antouka frè m, mèsi anpil. Ok. Mèsi. Se pa gen pwoblèm non frè m, paske jan m di w, e pase m t ap pase m ap frape la, m pa konn fè de pèdi tan la, ki fè m ba w mesaj lan. Sa di si w bezwen Sofi, w ap di m nan m konnen, paske bò isi an pa gen de Sofi, pa gen twa Sofi pou yon sèl Sofi. Paske manman m rete, depi w antre bò Inyon Kolèj lan la, w ap jwenn kay manman l, di m di w se yon moun, se konsa. Bay la ye frè m. Ok. Ok brother. Mèsi. Se yon kay ki senp. Se yon kay pou mwen ki vit. Mwen regrèt ke mwen mwen regrèt chwa sa. Papi. Konnen ke sa pou mwen di avèl, pou wè renmen Sofi malgre ke l pa rekonesan pou li. E m konnen ke ou renmen nou anpil tou malgre tou. Jodi a se jou fèt de mè, se vre, men se yon jou lanmou ke plis nou genyen pou nou bay manman nou kado. Fò w te prezante manman w lanmou davans ke jodi a ou bay kado bon plis. Jodi a mami, m pa gen anyen pou m ba ou nan jou sa, se vre, men lavi a ke l ba ou pou plis ke son pati. Majounen jodi a mami. Pa kriye cheri. Se fèt manman w. Se fèt tout manman. Manman rich, manman pòv. Tout se manman. Gon fason pou onore manman w. Ou te ka fè manman w kado machin, men ou pa onore l vre. Se kòmsi se te yon favè ou te fè l. Men, lanmou w ap bay manman w la, sa plis ke lò, sa plis ke lajan. Sa fè nou menm, nou mete tout konfyans nan manman. E sèl ou k ap fè sa. Sèl ou k ap fè sa. Sèl ou menm. M pa regrèt okenn m ap depanse nan lavi. Se pa ke m regrèt okenn m ap depanse nan lavi, se pou yo non. Bonswa. Alò, eskize m, paske m santi m pèdi nan konvèsasyon m t ap fè, m santi ke m deranje nou. Non, pa ditou. Kòm ou etranje, m pa konnen. Ok. Sa la Sofi rete isi a? Wi, Sofi. Ah bon? Sofi se mennaj mwen. Sofi se mennaj ou? Bon. Madanm, di m. Pa di m w ap fè mesye kriye nan kay la. Kòman non w? Sofi. Sofi se zanmi w? Se sè w? Non, li se sè m, men pa zanmi m. Men se menm kabann. M pa konnen. Bon m di w. Jan m di w lan, Sofi se mennaj mwen. Kòm m konnen jodi a se fèt dè mè, m te pote kado sa a pou manmi Sofi. Men manmi Sofi pa konn si w gen mennaj. Kòman w eksplike sa? Jim. Bon. Dènyèman, m te ansanm ak Sophie. Galan? Non, se pa galan. Pou m byen di w, se moun nan kay. Bay. Ou timoun nan kay edikasyon? Se pandan ke m pote kado a pou manmi Sophie, epi se yon mesye ki moutre m, pa t al di ke Sophie pa nan kay sa vre. Mesye ki moutre w? Bon, m pa konn mesye a. Non, men m pa konn mesye a. Paske l di m kay la se moun aletranje. Al esplike m yon pakèt story ki pa menm fè m byen. Kay direktè a? Direktè lekòl lan? Ou pa wè l la se moun rete. Men moun sa yo pa fè bagay sa ankò. Men kay la gen yon pakèt moun. Zanmi m, ladann. Se kòmsi se zòblòk yo. Se te ki pou la zòblòk yo. Se mennaj ou. Mennaj ou? Madanm? Sophie? Sophie. Eksplike m sa k ap pase la. Eksplike nou non. Sa se yon sèn, sa se yon sinema? M pa konprann non. Non, eksplike nou, eksplike nou Sophie. Jim. Sophie, e pa w pa vle pale. M pa konprann, men jèn jan an di, ou se mennaj li, jodi a se fèt li, fèt dè mè, li pote kado pou manman w. M konn se lè ou renmen ak yon moun, paran w okouran de sa, mennaj ou gen dwa pou l pote kado pou manman w. Bon, kòm jodi a jan m di w lan se fèt dè mè, e ke Sophie se mennaj mwen, m te pote kado sa pou manmi Sophie. Sof ke manmi, m pa ta vle l fè m wont. Bon, w ap pran kado a? Silvouplè, pa fè m wont. Sophie, retire kò w sou mwen. Sophie pa manyen m! Ou mechant anpil menn. Tout sa w ta fè manman m, w ap imilye pwòp manman w. Tout manman se manman tande Sophie. Ah, ou wè lavi sa? Ou wè lavi sa? Gade eta pitit lan, gade eta pitit lan. Nou menm, manman rich, manman pòv, tout se manman. Manman, gen manman, lè w imilye manman w, jodi an, se sa ou jwenn. W ap imilye manman w, men jodi an, men mennaj ou imilye w. Jid, fè atansyon pou menm malè sa pa rive w. Manman rich, manman pòv, tout se manman. Ann onore manman nou. Bòn fèt manman cheri.